Yon salitasyon espesyal a chak grenn nan nou k ap gade, k ap tande videyo sa. Videyo sa m fè l jisteman pou ou menm ki gen yon telefòn Android nan men w, ou menm tou ki gen yon laptop oubyen yon konpitè. Videyo sa m panse ke l ap enpòtan pou gade l e pou tande l tou. Kote ke m ap pote pou ou yon sit entènèt ki ka pèmèt ou fè 7 dola pa jou nan mwens ke 10 minit. Kèlkeswa ou menm ou t ap travay, kèlkeswa ou menm ou pa t ap travay, w ap gen tan pou pase 10 minit sou sit sa senpleman chak jou, w ap gen posiblite pou fè 7 dola pa jou. Gade videyo a, m pral montre w kòman pou fè sa sou laptop ou e kòman w ap kapab fè l tou sou telefòn ou. Pa bliye, ou menm k ap gade videyo a, li enpòtan pou w abòne avèk chanèl la, j'aime paj la, ou menm k ap gade l sou Facebook, ou menm ki sou YouTube, abòne, epi pataje l avèk yon lòt zanmi w tou k ap gen posiblite pou l kapab wè sit sa, e li menm tou li kapab byen anvi e fè pati de chak grenn moun k ap patisipe sou sit sa ki pral gen posiblite pou fè 7 dola chak jou nan mwens ke 10 minit. Ann al gade videyo a pou wè kòman pou kapab fè sa. Link sit la l ap nan deskripsyon videyo a. Otomatikman w ale nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn link sit la kote ke ou pral genyen pou kadans la. Kou w klike sou link lan, w ap wè l parèt konsa devan je w. L ap parèt konsa. La ou menm, w ap genyen pou tradui l nan lang pa w la. L ap parèt an anglè. W ap tradui l an fransè. Pou tradui l an fransè, w ap desann e la kote ki make sélectionner idioma. Se an espanyòl, men w ap klike pou chwazi lang pa w la. Ou pral chache lang pa w la ki se fransè. Li gen kreyòl ladan l. Ou ka pran criollo haitiano. An pran criollo haitiano. Kòm li fin chwazi lang lan, kounye a la w ap genyen pou w ale. La, ou prale kounye a la. La ou prale kote ki make enskri. W ap klike sou li pou enskri. Otomatikman w klike pou enskri, la ou pral ekri non w, ou pral ekri ki sèks ou, ou pral ekri prenon w, dat de nesans ou, vil ou, e peyi w, tou sa, w ap mete email ou, epi tou w ap kreye yon modpas. Lè w fin fè tout sa yo, epi tou ou prale w ap klike sou kreye kont. W ap wè la tout parèt an kreyòl nòmalman. La w ap kapab metrize l kòrèkteman. Epi tou w ap annik klike sou kreye kont. Otomatikman w fin klike sou kreye kont. La kounya paj la ap tounen nan nòmal li kote ou menm ou pral genyen pou ale kote ki make ouvri sesyon e lè w pral antre kòd la kounya otomatikman ou fin enskri. Lè w prale sou ouvri sesyon la kounya la yo pral mande w kote pou mete email ou. W ap klike la, mete email ou. Mete email ou kounya l pral mande w mete modpas ke w te mete lè w t ap enskri a. Klike mete modpas ou. Apresa sa ou pral klike sou ouvri sesyon. La ou gentan fè login ou kòrèkteman. La l pral ouvè e kote pou ou fè kòb la. La sa se kòb ke m gentan fè sou li deja. Otomatikman ou kadastre y ap ba w 10 dola. Y ap. ba w 10 dola otomatikman, ou annik enskri sèlman, y ap ba w 10 dola. Epi tou, lè w pral jwe kounye a, ou pral ganye, ou pral gen posiblite pou fè 7 dola chak jou. La w ap klike la pou w al fè rechèch yo. Lè w otomatikman w klike, y ap toujou ba w yon valè anons, anons yo mèt klike, retire yo. Paske fòk anons la parèt paske sit la li menm, se apati de anons yo li menm li fè kòb, kounye a ou menm pou ka fè kòb tou. Ou klike sou li, otomatikman ou wè anons la parèt, retire l. Ou konprann? Paske anons lan li menm, li pa enpòtan pou ou. La ou prale kounye a la, men kote ou prale kounye a la pou ou kapab reponn kesyon y ap poze w yo. Y ap di w, anba la, se yon lis deklarasyon, tanpri endike kijan ou santi ou sou chak deklarasyon ou endike nivo nan akò oswa dezakò. Sekirite finansye trè enpòtan pou mwen. Èske w ap di dakò nètman? W ap di wi nètman. Sekirite trè enpòtan pou ou. Voye anons yo ale, paske y ap toujou parèt. Pa okipe. Chak lè l parèt, koupe l voye l ale. Lè w fin gen youn la, lè w ap tounen la, w ap di, voye anons yo ale. Se konsa l ye wi, paske chak lè w fè l, anons yo ap parèt sou ou nòmalman. E ou voye yo ale. La yo. Mwen kwè ke kwasans endistriyèl yo ta dwe limite. Kwasans endistriyèl yo ta dwe limite. Ou ka di la ou dakò. La yo di w sekirite finansye trè enpòtan. La, ou ka chwazi dakò. Dakò, epi tou annik di soumèt sondaj. Avèk siksè. La otomatikman, kou fin aksepte la w ap wè, li gen 33 dola, la m gentan moute avèk 34 dola. Ensi de swit, w ap wè chak yo la w ap fè 1 dola 23 santim, pito la w ap fè 1 dola 21 santim, 97 santim, 1 dola, 1 dola 28 santim. W ap fè youn chak apre lòt, epi tou otomatikman ou fin reponn tout kesyon yo, w ap wè 7 dola ap moute sou kont ou la. W ap wè l parèt sou kont ou chak lè ou fin reponn kesyon yo, epi tou otomatikman ou fin reponn kesyon yo. Ou fème, ou aksepte, epi tou la, kòb ou fè a l ap moute la. Si se 1 dola 23, l ap moute 1 dola 23 la, y ap adisyone l sou sa w te deja gen la. Epi tou la, pou kesyon kòman pou ou touche kòb la, ou prale nan opsyon peyman. Nan opsyon peyman, la mwen menm m gentan aktive yon kont PayPal. Kont PayPal la se yon kont ki elektwonik sèlman. W ap kreye l apati de email ou. Lè w fin kreye l, epi tou w ap gen aksè pou kadastral sou li. Epi tou, chak lè w ap gen pou touche, w ap touche sou kont PayPal la. Men pou aktive kont PayPal la, se la ou prale. Ou prale kote ki make adisyone metòd de pèyman. Piga w ale kat kado, se metòd de pèyman. Bon. Otomatikman ou fin klike sou metòd de pèyman, la yo pral ba w kote pou chwazi kont pou chwazi a. W ap wè yo ba w yon lis la. W ap chwazi PayPal, kòm PayPal la se li menm ki plis popilè, tout moun plis genyen, plis ka fè tou. M swete ke se li menm ou chwazi pou fè. Otomatikman ou fin fè PayPal la, yo pral ba w kote pou mete email ou, lè w fin mete email ou, yo pral ba w èske w aksepte avèk kondisyon yo, epi tou lè w fin rive la, y ap fè w konfime kont lan w vin mete a, otomatikman w fin konfime l, epi tou. Se ti videyo sa m te pase pote pou nou, m swete ke nou pataje l avèk lòt zanmi nou, epi tou j'aime videyo a. Bon, n ap wè ankò nan yon pwochèn videyo m ap pote pou nou. M swete ke nou toujou rete konekte avèk chanèl la e avèk paj Facebook. Ale retou Jean Baptiste la. Mèsi. Bye bye. À la prochaine.